Bonjou, bonswa tout Ayisyen, Ayisyèn, tout zanmi emisyon La Jeunesse en Exil, ou menm ki toujou swiv ti koze nan Brezil. Non pa m se Jacky Mix Cabaret. Jodi a anpil Ayisyen, Ayisyèn, frè m yo t ap rele m Jacky Mix al chache konnen, nou aprann gen yon jèn Ayisyèn ki mouri isit nan lakou Brezil nan vil São Paulo. Wi, se verite. E Bèlo, Bèlo Charles rive touye Didine César ki se madanm ni. E moun sa yo sòti Ayiti nan Sen Lwi, nan yon zòn yo rele Kay Fidèl. Moun sa yo sòti nan yon zòn yo rele Kay Fidèl. Yo t ap viv nan lakou Pòto Alegre nan yon ti zòn yo rele Vila Real. Ebyen, Didine t ap viv ak Vèlo, Bèlo Charles. Yo gen 2 timoun, moun nan zòn yo fè nou konnen. E Didine te yon bèl fanm. Bèlo Charles te toujou ap fè jalouzi pou madanm ni. Malgre plizyè fwa lapolis rive mete bouch nan dosye moun sa yo, men Didine te renmen Bèlo anpil. Aprè tout ankèt ke nou mennen, se te 2 moun ki te toujou nan diskisyon, pale anpil. Kote, Bèlo te toujou bwè ti gwòg li anpil, malgre misye t ap travay kèk kote ak kèk Ayisyen, yo te toujou pote konsèy pou misye sou fason l pede ap bat Didine. Ebyen sa te vin rive, kote fanmi, zanmi Didine te mete bouch nan dosye sa, ebyen Didine te rive rele lapolis yon bon jou pou l te di Bèlo Charles ke nou pap ka kontinye, li te deside rele lapolis pou l te bote tout sa l te gen nan kay la, pou l te kite Porto Alegre nan Vila Real pou l te antre isit nan São Paulo. Se konsa 2 moun sa yo te vin separe. Malgre tout kalkil, Bèlo te fè anpil entèvansyon, rele fanmi, rele zanmi pou l te kapab regen kontak Didine César. Ebyen se konsa, anpil moun te byen sezi yo te wè e Bèlo ak Didine te rive ap viv ankò nan São Paulo. Pandan mesye dam sa yo t ap viv nan São Paulo, te gen anpil diskisyon nan fwaye sa. Tanzantan se pwoblèm, tanzantan se diskisyon, ebyen Bèlo li menm te di Didine l ap achte yon kouto l ap touye l. Didine te di plizyè zanmi sa, rele fanmi, zanmi esplike sa, men yo te toujou panse se te blag. Bèlo te toujou kontinye ap fè jalouzi, ebyen yè swa, te gen yon gwo diskisyon pale anpil. Kote Didine te gentan rele plizyè zanmi l, li di Bèlo di l ap touye l, men Didine pou fason ke l te renmen Bèlo, li te toujou di Bèlo p ap touye l malgre yo gen timoun, se 2 moun ki renmen lontan fanmi zanmi pa t janm vle relasyon sa kontinye. Ebyen Bèlo ak Didine te kontinye. Ebyen se konsa, nan pale anpil diskisyon ebyen nan fè jalouzi, Bèlo rive touye madanm ni ki se Didine nan São Paulo isit nan lakou Brezil. Se pa pou la premyè fwa Ayisyen ap touye Ayisyèn, sa toujou fèt, sa kontinye ap fèt. E gen anpil moun ki toujou di, si ou renmen avèk yon moun oubyen w ap viv nan kay avèk li, moun nan pa dakò ankò, ou oblije bay vag. Men nou pa t konnen kòman lanmou moun sa yo te konn t ap grandi, nou pa konnen ki entansite, kòman jalouzi a te ogmante, ki koz Bèlo rive touye madanm ni ki se Didine César. Ebyen rete branche, ti koze nan Brezil, nou gen pou nou pote plis detay pou ou. Pa bliye toujou abòne ak paj emisyon La Jeunesse en Exil, toujou envite zanmi w pataje l. Nou deja felisite Studio Lakay, nou gen zanmi nou, frè nou, kòlèg nou Jacky Mix ki toujou avèk ou e nou gen Jacky Aquin tou e ki kenbe kamera la k ap fè yon lòt bagay ke n ap salye tout zanmi, fanmi ki toujou rete konekte ak paj emisyon La Jeunesse en Exil. Deja m ap swete tout fanmi, zanmi Didine César kouraj e kondoleyans, ke Bondye lavi an e mete fòs nan feblès nou, mwen konnen sa vrèman difisil lè yon moun sa vrèman e parèt amè, se pa yon bon gou li ye nan bouch nou, lè nou gen yon pitit fi pou li pati e ke nou pap janm wè l ankò, e se ak kout kouto, kout manchèt. Ebyen, kouraj tout zanmi, tout fanmi Didine. Non pa m se Jacky Mix Kabarè, emisyon La Jeunesse en Exil, Ti Koze nan Brezil, se te yon gran plezi pou m te avèk ou, toujou pataje e envite zanmi w. Bonjou, bonswa tout Ayisyen, Ayisyèn.